Ann tande. Ya, Penzo, aktyèl moman la, mwen Palm Beach, mwen Palm Beach, talè m pral antre nan Berkeley la la. Se pandan m rive la epi m jwenn yon apèl ki fèt, ki soti nan Ayiti dwat. Nèg yo fè m konnen yo moute Sen Mak, yo tchwe papa Odma. Se bagay ki pase vrèman ya Milan Sal, bagay la fèt tout bon. Se pa bagay blag, ke papa Odma, nèg yo tchwe papa Odma Sen Mak. E daprè tout enfòmasyon m yo, e pwòp moun peyi mwen ki rele m pale m. Mwen m soti nan machan, m konnen. Epi nèg yo rive laba, epi nèg yo tchwe papa Odma. Apre yo fin tchwe frè a, papa Odma mouri tou. Ya. Papa Odma mouri. Nèg yo tchwe papa Odma. Se jodi a nèg yo rele m konpli fòmilasyon an ke Ti Mepri te moute Sen Mak. Yo pa t konn nan ki machin li pase, nan ki sa l pase. Bon. Papa Odma, li mouri. Ya, se bagay ki konfime vre. Nèg yo tchwe papa Odma. E sa, pase m pa ta. Ka ete diferan, m pa tande news nèg yo, nèg yo. Se yon moman ke pou yo te ka ranje peyi a kolonn THTK sa yo, frè m. M pa konn sa k ap pase. M pa konn sa k ap pase nan peyi a, paske mwen m pa janm vin vizite l. Ya, m pa janm vin vizite l, m pa konn sa k ap pase a sa k p ap pase. A, senpleman m konnen ke m gen kouzin anba, moun anba yo konn rele m ban m ti enfòmasyon. Sa k ap pase, men Ti Mepri li menm li kenbe yon kote ki rele, ki yon kote sa rele Kotyè nan Machan, li met tout moun yo deyò la. Misye menm, m pa konn sa k pase, misye te gen pwoblèm a Ti Mepri, epi avè nèg Savyen yo, pase li te fèt t ap jwe a Ti Mepri m tande, epi bagay sa te pase, pantalon chire li menm. Apre sa yo menm, sa ki byen pase yo menm, pase pantalon chire vin mouri a, nèg yo pa t wè tèt fason pou yo te fè. Nèg yo te wè ke se pou yo te tchwe frè Odma, papa Odma. Ya, se sa k gen la. M ap tande plis enfòmasyon toujou, talè yo pral rele m ankò pou yo kalibre m konbyen moun k ale. Pase papa p ap mouri san ke lòt pati a pa fè yon bagay ladan l tou. Konn sa m di w la? Pase fè lòt pati a fè yon bagay tou. Pase papa mouri, wè li a. E papa pa janm kanpe nan tout sa Odma t ap fè. Pa gen fanmi ki kanpe. Fanmi yo pa janm kanpe nan tout aksyon Odma yo. Yo pa t bezwen rive sou papa, nèg yo annafè ap yo pran dirèk. Pase fò papa pa fè patisipe Odma. Nèg yo mal tchwe Odma. Nèg yo mal tchwe Dadi a, monchè. Papa pa fè patisipe bagay sa yo. Ok? M evante w vòs sa. Ya, Penzo, aktyèl moman la, mwen Palm Beach. Èske n tande? Èske nou tande? Konnye la, mesye, se fanmi. Nèg yo, nou depase kad kanibal lan. Konnye la, n ap fè bagay yo a la ris, a la chinwa. Tankou kad kanibal lan, nou gentan depase l. Paske m wè kankou se koupe vyann moun, se bagay konnye la n ap pwogrese. Nou fin pase kad kanibal lan konnye la n ap ris kò nou, n ap chinwa kò nou. Pa vre? Tankou konnye la, se depi yon moun gen yon pwoblèm avè nou, n al atake fanmi moun nan. Jiskote n ap rive. Tankou Ti Mepri jan pawòl lan di an, sanble pantalon chire. Se te li menm ki te konn goumen an. Kounye la ou fin touye frè lòt lan. Epi tou kounye la ou touye papa l. Kisa papa a te fè l nou mesye? Kisa m pa konn pou frè an. M pa konn pou frè an. Si l te nan mouvman bandi avè nou. Men papa a daprè sa m tande. Yo di w ke papa Odma pa t menm pale avèk Odma pou mouvman bandi an. Epi tou kounye la mesye, nou parèt n al touye papa a. jis ki bò ke n ap rive. Dayè, e pa nou menm pou m ap pale jis ki bò n ap rive. Jis ki bò ke sosyete an ap rive. Jis ki bò ke otorite yo ap kite bagay sa a ale. Otorite yo, si papa Odma te konn ap kouri dèyè Odma, li pa t vle pou bagay lan, s on sitwayen nòmal ke l ye. E ke Leta dwe l pwoteksyon. E ke Leta dwe l pwoteksyon. Mesye sa nap fè peyi an la? Nan ki Kisa nap fè peyi an la? Kisa nap fè jenès lan la? Nou pa menm kab pale de jenès. Papa Odma pa t jèn. Men yo di w ke s on sitwayen nòmal ke l ye. Et il est bien dit dans notre constitution, dans nos lois, que la responsabilité pénale est personnelle. A pati di moman ke moun nan li granmoun, li gen grandèt majè li. La responsabilité pénale est personnelle. Nou konprann sa sa vle di? De frè, de madanm a mouche, tout bagay. Yo, sa gen dwa ap komèt on zak la, sa pa vle di ke frè an. Èske nou konprann? Donk leta. Donk leta. Gen anpil moun k ap di, a wi fòk yo touye entèl, a wi fòk yo touye entèl. Fòk yo touye bandi yo. Mwen menm mwen repete nou ankò. E m ap toujou kontinye repete nou. Touye bandi X ki te gen yon nivo de kriminalite 6. Ou touye l apre w ap vini avèk yon lòt bandi ki pral gen yon nivo de kriminalite 7 ou 8. Apre w ap touye l apre w pral gen yon lòt bandi. Si nou pa chanje sistèm nan nèt o konplè. Se chanje sistèm nan nèt o konplè. Bandi yo anvan bandi an bandi. Fòk li jwenn lajan wi. Fòk li gen zam, fòk li gen minisyon. E kwè m si nou vle. L ap trè difisil pou bandi an, pou prim tande ke zam koute, minisyon koute. L ap trè difisil pou bandi an gen kòb li epitou pou se zam a minisyon. Sitou lè l poko gen anpil lajan ke l al achte ansanm avè l. Donk li gon moun ki founi l. Donk nou gon sistèm onbraje dèyè k ap tire kòd lan. Tan e osi lontan nou pa demantle sistèm sa a. Se tankou nou pap fè anyen. Sistèm ki dèyè mesye yo. Sistèm sa a. Se li pou nou demantle. Paske se pa posib. Se li pou nou demantle car ce n'est tout simplement pas possible. Nou parèt, nou pran papa lòt lan. Lespas d'un instant, nou disparèt li sou planèt tè an. Si misye te nan mouvman saltenbank bagay konsa, li sa pa t ap di m anyen. Se paske daprè anpil moun ke m pale avè l, yo di m se yon moun ki senp, podyab li te menm manke yon pye. E ke l pa t vle jan de bagay sa yo fèt. Alò pou moun ki pa wè videyo ke m te fè avan yo, m ap di nou, m gen videyo, odyo, pantalon chire, jan nèg yo kankou kòmsi m ta di w devore bagay la. Devore pantalon chire. E bagay sa a mezanmi, si w pa solid pa gade l, m kapab voye l pou nou. N ap just di pantalon. Epi n ap mete non nou, adrès nou. E pa WhatsApp, m ap voye l pou nou nan 514 815 93 16. Oubyen nan plis 1 514 815 93 16, depandamman jan w kab pran l nan. Swa plis 1 514 815 93 16, swa 500, swa 1 514 815 93 16, oubyen 514 815 93 16 pa WhatsApp, depandamman de peyi ke w ye an. Men youn ou lòt ap mache kanmenm, w ap mete non nou avèk vil kote n ap viv lan, epitou m ap voye pantalon an fason ke ekip Odma yo devore pantalon. Ki te on bandi, bandi Ti Mepri ke l te ye. Etou nou tande kounye la ke Ti Mepri parèt li touye frè Odma. Etou kounye la y al touye papa Odma. Mesye, m pa konn sa nou vle fè avèk peyi an la. Otorite yo! M pa konn sa nou vle fè avèk peyi an la. Mesye otorite yo. Men sèl sa m ka di nou, mesye otorite yo, sa n ap fè peyi an la, li pa bèl, li pa joli. Li kareman kriminèl. Se bagay kriminèl n ap fè peyi an la. Mwen menm mwen di nou, tan e osi lontan ke nou pa demantle sistèm nan nèt o gran konplè, sa va être du pareil au même. W ap touye yon bandi, epi tou demen ap vin gen yon lòt k ap vin pi mechan ke bandi sa. Donk se derasine tout moun k ap bay zam, tout moun k ap bay minisyon. Pandan w ap derasine bandi yo tou. Donk se sistèm nan nèt o gran konplè. E dèfwa pou w kapab jwenn moun k ap bay zam, moun k ap bay minisyon an, ou oblije negosye avèk bandi an. Si w t ap ba l prizon avi pou w diminye sou pèn li, pou l kapab bay moun k ap bay zam, k ap bay minisyon. Si nou vle a kèlke pa rezoud sistèm nan, malgre ke bri kouri, bandi yo pale, yo di moun k ap bay zam, yo di moun k ap ba yo minisyon, men nou pa kapab pran pawòl bandi an konsa konsa. Fòk nou fè l vin a prèv. Donk fòk gen bon jan ankèt ki fèt. Paske inosan pa sipoze peye pou koupab. Men pa kont tou nou pa ka kite nèg yo ap detwi lavi on nasyon konsa. Nou pa kapab kite nèg yo ap detwi lavi on nasyon konsa. Li pa posib.